Bonswa matant madan Potifa. Bonswa Joseph. E pa pase, ou pa pase wè m menm jodi a? Non, ou konnen m ap travay. Non, m konnen w ap travay, men fò w pase di m ti bonswa. Ou pa swaf? Non, m pa swaf non. M pa kyè si w pa swaf non, m pote yon ti bagay la pou ou wi. Men li m ale nan kiskeya.com, m pote yon bon ti shake pou ou. L ap fè w gen fòs. Mèsi, matant madan Potifa. L ap ba w gwo ponyèt. Ou pa bezwen rele m matant madan Potifa, mezanmi. Ou pa ka rele m non. Ou konnen mwen menm m trete w pi byen pase tout lòt moun ki la yo. Ou travay trè byen. Ou se yon bon moun. Mèsi, matant madan. Epi ou respektye tou. Epi ou pa vle gade m. Non, bon, m gade w wi. Non, gade m byen, kanpe kòm yon òm nòmal pou gade m byen. Kòman w ye la cheri? Mwen byen wi cheri, kòman w ye? Nou byen wi. Wi. Joseph, kòman w ye? Joseph? M byen wi ton mesye Potifa. M pa renmen, madan Potifa, m pa renmen jan w ap pale avèk Joseph la non. Oh cheri! Ou twò kole avèk Joseph, m pa renmen jan w ap pale ak Joseph la. Non, se yon ti chèk mwen pote ba li wi, paske konnen l ap travay di. Hein? Gade li pran tout rejyon an, li fè diri avè l pou nou. E aprè Kiskeya, kiyès ki gen bon pwodui sa yo ankò? Li fè yon pakèt bagay, se li menm ki fè yo, ou konprann? Wi. M vle ba l ti ankourajman, se yon timoun li ye. Wi, men m jis pa renmen jan w ap pale a Joseph la, ou twò kole avèk Joseph. Ah cheri, ou pa bezwen fè jalouzi. Ebyen ok. Ou konnen mwen menm se pou ou. Ok. Ok? Ou pa bezwen fache cheri. Ebyen ok. Joseph! M ap bezwen w pita. Kot sa w ap konpare m a? Kot sa l ye la w ap konpare m? Joseph, m ap bezwen w pita. Ok? Oh, cheri. Mezanmi, gad kijan matant madan Potifa antrav. Li ka fè mesye Potifa koupe tèt mwen non. E lè pito m chache yon lòt travay. Men diri rekòt la wi matant madan Potifa. M pote egzanplè a pou ou. Joseph, ou anvi wè m ou vin wè m. Pa vin di w pot diri pou mwen paske w konnen m pa manje diri m fè sik. Non sa se basmati a wi matant madan Potifa. Ah ah! Kiskeya pap jwe? Nou gentan fè diri basmati? Waw! Epa w ap tranble? Non, m pa gen anyen non. Non, w ap tranble. Sa vle di w renmen m tou. Di m non, poukisa w pa vle renmen avè m nan? Pa sa non matant madan Potifa. Ou konnen jan mesye Potifa ap okipe w, m pa ka okipe w konsa. Ah, sa vle si w te ka okipe m, ou t ap vin jwenn mwen. Men, oke, e kòb, e pil kòb w ap fè yo? M pa gen pyès kòb non matant madan Potifa. M voye tout bay fanmi. An ou voye tout. Ou pa mande nou pèmisyon soti w al pote kòb bay fanmi w? Non, nan Senwave m voye l wi. Yo resevwa l nan moncash plop li. Non. M pa t konn bagay sa non. Sa vle di pou voye kòb la la, y ap resevwa l nan moncash? Wi, matant madan Potifa. Mwen vle w an antye, pa vle mòso. Pa avanse non pitit, avanse sou mwen non. Oh, matant madan Potifa. Anmwey! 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 Ey, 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 sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Cheri. Madan Potifa, sa gen. M pa konn si se fason m abiye a. M pa konnen si m twò byen kanpe. Men, Joseph vini pou l manyen m. Mwen di l non, m soti pou l kouman. Ou wè rad mwen chire? Joseph vini pou l manyen w? Wi, ou wè rad mwen chire? Li pa chire. Wi. Ah, Joseph, Joseph mouri. Joseph, wi, Joseph mouri. Ann ale, ann ale.